Mèsi pou pasyans ou. E nou pral pase dirèkteman avèk sijè a. E bonswa, e kòman ou rele? Bonswa Abel, bonswa Tchaka Info. Jodi a se yon plezi pou mwen pase nan emisyon aprèmidi an pou nou vin pataje kèk ti bagay. Kòm anpil moun konnen l e sa ki poko konnen l tou, non an se Mèt Mitovenson Fleurimond. Ok, mèsi Mito. E ou kapab di nou pou ki rezon ke ou pase nan emisyon an jodi a? Bon, kòm mwen te sot di l deja, mwen se Mitovenson Fleurimond. Jodi a m ap prezante mwen a de fasèt, paske mwen pase nan emisyon an, se parapò ak yon dosye k ap fè la une partou nan kominote a, vi avèk yon altèkasyon ki egziste antre majistra Jean N. Gusman e sou baz sa a gen yon ekip arestasyon ki fèt, ke nou menm nou te la antanke reprezantan pati defandrès la nan kad dosye sa a, nou pase nan emisyon an pou n kapab fè yon ti pale tout olon de sa ki pase nan odisyon an e kisa nou jwenn kòm trètman de bon ou de movè. Ok. Men Mitovenson, èske ou kapab di nou, dosye a menm kisa li ye? E kisa ki ou reprezante nan dosye sa a? Bon, e dòdinèman m te di w sa deja, e mwen se youn nan avoka k ap defann dosye an. E defann dosye a, men nou nan pati defandrès. Kisa m kapab di dosye an ye egzakteman? Se yon vandredi ki te 17 oktòb, majistra Tinès an konivans avèk Maniz Mèt te lakay yo, epi Wilbon, mari l, ta pral kenbe l avèk jij lan. Eskandal pete, e pandan eskandal pete, te gen plizyè altèkasyon parapò avèk dosye sa a. E nan landemen, ki sa pral 18 oktòb, yo pwosede avèk arestasyon Sègo Jasmin. Mwen kapab di w, se nan kad dosye sa nou ye la, paske nou se defansè dirèk, an konpayi mwen menm e Mèt Eddy Chéry, nou se defansè dirèk nan kad aksyon sa. Se pou rezon sa ki fè nou pase nan emisyon an pou nou kapab di egzakteman men kisa bagay lan ye, men nan ki faz nou ye, e kisa nou sibi kòm trètman ki move nan faz odisyon dosye sa. Wi. Daprè son lari a ke yo a repwoche ke mesye Gusman, yo jwenn li anndan kay madanm Maniz. Donk, èske ou kapab esplike nou kòman sa te ye pou mesye Gusman? Bon, toudabò, m ap reponn ou dirèk ke nou menm di kote de laba, nou pa pral pale de sa ki pase anndan kay lan, men tou senpleman nou prale dirèk sou fòm darestasyon, paske nou gen kliyan nou ki yo arete, ki se Sergo Jasmin. M panse ke nou pral pale de kòman sitiyasyon an ye, kòman faz odisyon an ye, men sèt kesyon de kòman sèn nan te ye anndan kay la, li rete avèk lajistis ke l fè ce que de droit, paske nou menm, nou antanke defansè de pati defandrès la, nou pa ka pral di men kòman sa te ye egzakteman paske nou pa t la, men nou jis rete pou nou pale de kòman sèn nan te ye, kòman sèn nan ye aktyèlman e nan faz odisyon afè la. M panse se senp ke sa, e se lajistis li menm ki pou fè devwa l pou l konnen kòman sa te ye, vi avèk ankèt e yon seri de bagay ki te pase. M panse se sa, mèsi. Ok. E ban m di w, gon bagay ke w sot di la ki se mesye Wilbon ki se mari dam nan. Donk, e gon lòt non ou repete la ki se mesye Sègo. E kisa mesye Sègo te reprezante nan dosye a li menm? Bon, m kapab di w, inosamman, kliyan nou an te lakay li vandredi, epi li resevwa yon apèl pou ke li ta rive jwenn Wilbon touswit. Malerezman, li te anpeche, li di Wilbon li pa ka rive, epi nan yon ti tan aprè, li rive. Epi, yo mande l pou l redije yon ak ki ta vle fè santi ke majistra li menm, li komèt yon enfraksyon paske mari fi an jwenn li anndan kay la avèk fi an. Epi, kliyan m nan te refize totalman, li pa dakò. E li te mande yo pou yo rechèche yon lòt moun de preferans. Se par la suite ke yo ta pral fè kontak avèk plizyè moun, asavwa Kazèk Leyon, majistra pa t dakò, majistra Ousmane pa t dakò pou yo rele Kazèk Leyon. Epi se pa la swit yo pral kontakte Daniel Louis-Jean, azèk de la section communale, ki pral redije papye a pou yo. E ki pral redije l, ki pral gen sinyati lè de, Daniel Louis-Jean e Sergo Jasmin. M panse ke se la a, kliyan nou an li menm li pral epengle nan sa ki rive jiskaprezan n ap pale la. Ok. Mwen pran le swen pou m tande sa w ap di a la. Donk, èske ou kapab di nou, e kilè aksyon sa te pase menm? Bon, òdinèman, se yon aksyon ki pase selon sa yo rapòte nou, selon sa yo rapòte nan tribinal la, paske m te pale an fonksyon de prèv, selon sa yo rapòte nou, se yon aksyon ki te debite dan lè 1 è de laprèmidi e ki pral fini nan 8 è. E kliyan nou an pral sibi arestasyon li a 8 è di maten pandan li pral, l ap resevwa yon transfè Tyòt. An tou, m te kapab di an gwo, se sa nou genyen kòm enfòmasyon. Men la sèl choz esansyèl, se ke nou pase isi an pou nou vin denonse, pou nou vin di an 21èm syèk ke nou sòm, ki eta jistis ye anndan peyi an pou maj de manèv nou wè k ap itilize nan faz odisyon dosye an. Paske imajine twa byen, la lwa è klè, mwen pa ka nan yon dosye pou mwen alafwa jij e pati. Majistra Fobert Osé ki ap tande afè la, k ap fè odisyon de lafè lan. Deja nou konnen, nan ka dosye sa yo, lè yo repwoche yon moun de mòd daksyon sa yo, paske majistra li menm li vin monte yon dosye konplè pou ke li depoze sou kliyan nou an, lè yo repwoche yon moun de dosye sa yo, se tribinal de pè a li menm li konpetan pou li ka tande l. Men pa rapò ke jij ki sou li an li syeje an kalite de, m te ka di ofisye di polis jidisyè, li ap travay pou komisè di gouvèneman an, nou te aksepte ke majistra Rosé li menm li tande afè lan. Men se kòmsi se majistra Gusman k ap fè dosye an paske tout sa l vle pou pase, se li k pou fèt. Menm nou menm di kote de la barre de la partie défenderesse, lè pou n defann, Majistra kanpe an kwa, kòm kwa yo konnen sistèm jistis lan se pou yo, yo fè sa yo vle. Alò jodi an, nou pase nan emisyon an pou n vin denonse aksyon malonèt ke jij Gusman Jean Ernst ap fè sou kliyan nou an pandan yo nan gadavi an pou anpeche dosye an li menm li franchi limit ke l dwe franchi an. Se pou sèt rezon ke nou pran laprès. E nan yon ti tan ki pa twò lwen, nou panse n ap sou gran boulva a. N ap kontakte CSPJ, nou pral nan ministè de la jistis, nou pral nan kabinè de lenstriksyon pou nou pote plent, paske sa k ap fèt anndan kominote Gran Gozye Tyòt lan, li pa bon. Nou menm antanke avoka defansè piblik, nou di nou denonse avèk tout fòs nou sa k ap pase anndan kominote a. Se rezon sa a ki koz nou la jodi a. Ok mèsi Mito Venson men eske mesye Guzman pa di tou e kisa l t al regle anndan kay madam Manis e si tout fwa mesye a vin jwenn li anndan lakay li donk eske l pa esplike nou kisa l t al fè anndan kay li? E L'honorable magistrat Jean Ernst Guzman.